pou n ta pèdi espwa sou ti pyès 3 zan sa. Sèl si nèg yo ta pran l, yo fouye l nan yon doum, yo bouche l. Yo fouye l nan yon bokit, yo bouche l. Men depi n gen chans, e pa, wè, tande byen sa m ap di w la la. Depi n gen chans yo prezante lwa sa nan flo a zanmi, nou bon sou yo. Bagay serye m ap di nou la wi. Se gwo bagay m ap di nou la wi. Depi nou gen chans patwon, depi n gen chans yo prezante lwa nan, ou wè pou yo tou, gade, pou yo, gade, pou yo fini avèk lwa ke yo pran l, yo fouye l nan doum dlo. Men pa kite lwa sa al nan flo a, yo pral fè vòt, yo pral fè diskisyon. Epi, gade, depi y al nan fè deba sou li, y al mete l nan flo a patwon, nou bon sou yo, n ap jwenn kantite vòt la. I swear God. N ap jwenn li. N ap jwenn li wi. Ah ah. E bagay serye m ap di w la wi zanmi. Se gwo bagay m ap ba w la wi zanmi. Gwo gwo bagay wi. Gen de senatè ki, gade, gen de senatè ou wè ki la patwon, ou panse p ap vote pou li k ap vote pou lwa wi zanmi. E se youn nan rezon ke prezidan ameriken an di w konsa ke senatè a ka vote sou lwa tps ayisyen an selon li menm, selon state li, selon kote l soti. Ok, selon kote l soti, selon jan l wè bagay yo, l ka vote selon li menm. Li pa bay yon sòt de modòd. Li menm li di l ap met veto l, se sa l di. Men li di senatè yo avèk depite yo menm yo ka vote jan yo vle. Jan yo vle, fason yo vle, selon kote yo soti. Sa vle di yon gwo bagay. Ok? Sa vle di yon gwo bagay. Sa vle di, mwen repete l ankò, si gon peyi, si gon nasyon ki la Ozetazini ki gen chans nan bagay imigrasyon plis pase Ayisyen, m pa wè latè a la. Apa Ikrenyen yo, pase Ikrenyen yo, sa se yon bagay ki vrèman diferan. Men, si gon nasyon, zanmi. Bon, bon m montre w yon bagay. Bagay la tèlman, bon, ou wè jodi a la nou pral tèlman ri. Bagay la tèlman ekstraòdinè pou nou menm Ayisyen. Gade Latino yo ki pran tout yo menm. Yo mete nan kanpay prezidan Trump, y al vote pou li. Youn nan fondatè Latino for Trump nan Florida, ki te kanpe bò kote Salazar pou kapab fè Latino for Trump lan. Youn nan fondatè a, yon jenòm. Yo depòte l wi. Oh yeah, yo depòte l wi, ou konn sa? E m pral moutre w. Ou konn rele Latino for Trump nan Florida a? Latino for Trump lan. Enhen, yeah. Yo depòte, m kwè yo depòte misye jedi a la pase a la. Yo depòte misye. Oh, nèg sa w te wè ki te fè Latino for Trump nan Florida, Latino for Trump. Ki te reyini tout kiben sa yo, ki t ap fè chante, etc. E pa moun ki nan videyo yo non. Nèg ki fondatè Latino for Trump menm nan Florida pou Trump lan menm. Avèk depite Salazar lan. Ki te nan yon sòt de kowòdinasyon avèk depite Salazar lan. Enben, menm depite Salazar pa menm ka sove misye menm, yo depòte misye. Yo depòte l. Yo depòte l. Pandan ke y ap depòte de moun ki te fè gwo kanpay. M pa ka konprann on nèg, ou pa menm gen rezidans nan peyi a, ou tèlman santi ke w gen yon privilèj, w al fè Latino for Trump pou prezidan ameriken an, san w pa menm gen papye, sou moun ou sou moun. Fò yo ta depòte w, yo re, re, re depòte w ankò pou sou moun. Ya, m pral moutre nou, oh, oh, sa e pi gwo, e pi gwo istwa m gen aswè a la, pi bèl istwa m gen. Ou konprann? Epi yo depòte misye, epi yo re, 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 re depòte l ankò, fouye l anndan peyi a, epi retounen l ankò, depòte l ankò. Nathalie, kòman w ye la bèl? Èske w konprann? Ou pa ka, ou pa menm gen, ou pa menm gen, ou pa sitwayen ameriken, ou pa menm gen rezidans, w al fè Latino for Trump, w al fè Latino for Trump, en, w al kore yon prezidan ki anti-imigran, ou pa menm gen papye. Mwen menm, m pa ka konprann sa k nan tèt yo, twalèt ki nan tèt yo. Bon, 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 guys. Rends-moi fou ou sage. Èske se twalèt ki nan tèt moun nan? Hein? Èske se twalèt ki nan tèt moun nan? Paske m pa ka konprann. M pa ka konprann, zanmi, ou pa menm gen papye menm. Hein? Ou pa menm gen rezidans, ou pa menm sitwayen ameriken, ou al fè Latino for Trump, ou al fè gwo òganizasyon, fòse Latino parèy yo ki gen nasyonalite ameriken, vote pou prezidan ameriken an. E nou reyisi anpil nan Florida, ok, nan bagay sa. Hein? Men kounye a la, menm gouvènman sa a, ou te al kore, menm gouvènman sa a, zanmi, ou t al ankouraje Latino parèy ou vote pou li, zanmi, men kounye a menm gouvènman sa a pran li depòte w pou lòd. Pou soumoun. Pou soumoun, zanmi. Ebyen, lè w ap konpare Ayisyen avèk tout kalite pèp sa yo, nou gen anpil chans. Pandan se tan ke n pa gen pwa elektoral ke moun sa yo gen, men Bondye fè n gras. Sa vle di, bagay ti pyès 3 zan sa mwen n ap jwe avè l, mwen m ap repete ankò. Ou wè, sèl fason pou n ta pèdi espwa nan ti pyès 3 zan sa, ke senatè yo pran l, yo mete l nan yon bokit, yo pa prezante l. Men depi ke yo prezante lwa a, yo prezante lwa a, zanmi, nan floor a, patwon, nan Sena pou gen deba sou li, mwen garanti w, patwon, se 50-50 li ye. Li posib pou nou kapab jwenn, oke, jwenn, zanmi, vòt ke nou bezwen an. Oke, vòt nou bezwen an. Èske w konprann? Nou konnen prezidan pral met veto l. Men pa gen anyen ki di w, zanmi, pa gen anyen ki di w ke senatè repibliken yo p ap melanje avèk lòt pou sove TPS 3 zan sa pou Ayisyen. Men, n ap swiv. Men moun k ap pale, k ap di konsa ke, o wi, pa gen chans, pa gen chans. Monchè, ou pa janm konnen. Paske jan m di w la, patwon, se pa de lòbiyis k ap fèt atè a la, sou dosye TPS 3 zan sa a, nou pa pèdi espwa. E m ap repete l ankò. E anpil nan nou ka panse repibliken te gen an 2025 an se li n gen la. Nou pa gen menm nan non, zanmi. Pati repibliken te gen an, patwon, se yo, gade, yo nan yon pwoblèm la, gade, yo nan yon pwoblèm la, yo nan yon bato la. Yo nan yon difikilte la ki tèlman terib pou yo. Se sof ki pe ke l ye. Oke? Èske w konprann? Repibliken tèlman nan yon kawo la, yo tèlman nan yon pwoblèm la, yo tèlman santi bagay la rèd nan bouda yo, m ap repete ankò, se sof ki pe ke l ye. Paske si w ap gade politik k ap fèt la la, gade politik amerikèn nan la, repibliken kraze, pati a kraze. Pati repibliken an plat atè. Prezidan Trump, politik prezidan Trump la kraze pati repibliken an plat. Pa gen okenn politik non ki kenbe repibliken an la a, zanmi. Pa gen okenn politik non ki an favè yo la. Pa gen okenn desizyon ke nèg sa yo pran. Pa gen okenn lwa ke nèg sa yo vote sou li la ki an favè l non. Donk, pa genyen non. Bon, pandan w ap pran se a la, ou wè bagay TPS ayisyen an la, bagay TPS e 3 zan ayisyen an la, patwon. Ebyen, si w al fè sondaj atè a, w ap jwenn majorite ameriken dakò pou yo bay li wi. W ap jwenn majorite ameriken dakò pou yo bay ayisyen TPS lan. W ap jwenn li. Sa se yon bagay, tande, lè ou wè repibliken sa yo al vote a demokrat pou yon lwa konsa pase, e dèyè sa yo ye menm avan eleksyon an, zanmi. Ou pa konn sa? E dèyè sa yo ye avan eleksyon an wi. Ke yo fè yon bagay pozitif pou peyi a, yo fè yon bagay pozitif pou montre ke imigran yo, montre peyi a patwon, yo bezwen ke imigran yo rete nan peyi a pou yo kapab travay, paske nan moman la pa bliye nou nan yon kriz ekonomi. A chak fwa n ap panse, a chak fwa n ap reflechi, konnen ke nou nan yon kriz ekonomi. Nou nan yon gwo, gwo kriz ekonomi. Nou nan yon gwo, gwo, gwo kriz ekonomi. E pa bliye, pi gwo bagay ke nou bezwen atè a la, nou bezwen de travayè, travayè pa nenpòt travayè, de imigran pou travay, pou sove ekonomi amerikèn nan la. Pa bliye sa. Sa vle di nou nan yon kriz ekonomi. Sa vle di nèg yo pa gen le chwa ke fè yon jan, zanmi, pou yo kapab ankouraje moun rete travay la Ozetazini. Sa vle di, pa met nan tèt ou ke vòt pou nou kapab omwen elimine veto prezidan ameriken an li enposib. Non. Kòm konnya, tande byen, e se la m pral antre. Kòm konnya, nèg yo ap travay sou plizyè dosye imigrasyon, ikonpri bagay rezidans. Nèg yo tou, nan yon sòt de donch e goumen avèk demokrat. Tande byen wi, yo nan yon goumen avèk demokrat pou demokrat kapab ede yo e m pa konnen e vote pou kesyon bidjè, bay prezidan ameriken an kòb pou l al fè gè, eksetera, ki p ap fasil. Yo pral bezwen vòt demokrat. Ok? Èske ou konprann? Ou pa konn kòman ke yo pral planifye, ou pa konn kòman ke yo pral eseye fè machandaj avèk demokrat pou kapab bay Ayisyen yo TPS lan. Paske yo konnen ke demokrat yo, avèk dè repibliken, pa sèlman demokrat sèlman, yo konnen demokrat yo avèk anpil lòt repibliken patwon, dakò pou yo kapab bay imigran, ikonpri Ayisyen, papye pou yo travay la, pou yo rete la. Pwoblèm peyi a epi jan sitiyasyon ekonomi amerikèn nan vini a la, patwon, yo pa gen le chwa. Ok? Ebyen, ou menm k ap di konsa ke, o wi, ou pa kwè ke lwa ap menm prezante. Kisa bagay la ye? Pa bliye repibliken te gen yon diskou ke imigran yo vin la pou kapab pran e travay moun, imigran yo vin la pou kapab e pran, m kapab di w, e pran, m kapab di w, e pran, m kapab di w, e ki fè donk, nan kèlkeswa lwa y ap bay la, k ap vin la, zanmi, ki sou bagay rezidans, w ap wè premye bagay ou wè ke yo panche sou li, yo di w konsa si w te gen 2 zan oubyen 3 zan ap travay peye taks. Paske yo p ap dakò ke w vin w fè 3 zan, paske si w rantre nan peyi a, yo te ba w papye a pou w vin travay, yo pa t ba w papye a pou w vin chita. Joe Lacroix. Yo te ba w papye a pou w vin travay, yo pa t ba w papye a pou w vin chita, zanmi. Kounye a, si yo wè patwon ou vin la, patwon se chita ou vin chita, y ap di, moun sa zanmi, se yon chay li ye pou Leta, pou peyi a, pou resous peyi a, patwon, se pa itil li vin itil peyi a. Paske pa bliye, lè yo mande w papye travay, yo mande, m pa konnen yo pral mande w paycheck, y ap mande w taks ou, pou yo wè èske pandan 2 zan, 3 zan w t ap travay, se pou yo moutre w ke w itil peyi a, w peye taks nan peyi a, ke, paske pa bliye papye yo p ap ba w l gratis, patwon. Oh ya, papye yo p ap ba w l gratis. Zanmi, èske yo pral bay yon moun papye ki pa janm travay nan peyi a? Ki, ok, ok. Ki rezon ou pral, ok, kòman ou pral fè konvenk? Tande byen sa m ap di a la. Kòman ou pral fè konvenk peyi a ke w vin ladan l lan pou l ba w papye, san li pa wè poukisa ke pou l ba w papye a? TMBM. Ou pa ka mande Leta, ou pa ka mande Leta peyi a, Leta federal la, ba w rezidans lan, san l pa wè pou ki rezon pou l ba w rezidans lan, si se pa travay ke ou travay nan peyi a, ke ou itil peyi a. Paske pa bliye papye y ap bay la se pou kenbe imigran nan peyi a pou travay. TMBM. Èske ou konprann? Hein? Pa bliye ke kèlkeswa papye ke y ap bay, se pou moun ki travay nan peyi a. Lawrence, ok? E sa m ap di w la, whatever ke repibliken kite pouvwa a la, se demokrat ki pran pouvwa a, zanmi, sa m ap di w la, se menm bagay la l ap ye. TMBM. Menm si lwa a se demokrat ki ta vin avèk li, nan menm lwa demokrat ap vin avèk la, l ap gen menm lin nan, zanmi. Èske pandan 2 zan ou nan gen nan peyi a, patwon? Web! Web! Thank you. Thank you, Web. Ok? Èske 2 zan ou gen nan peyi a, patwon, èske ou te travay? Èske ou te peye taks? Èske lè ou te vin la, patwon, ou pa t chita sou kont Leta? Èske pandan ou te vin la, patwon, ou pa t janm peye? Ou konprann? Y ap gade sa. Kounye a la, si yo wè ou se yon moun pandan 2 zan w ap travay, w ap peye taks, kounye a se moun sa yo bezwen nan peyi a. Yo pa bezwen parese. Kounye a, m konnen gen moun k ap di konsa, Peterson, yo pa jwenn kat travay yo, yo pa sesi, yo pa sela, ba Peterson. Ok? Yo pa, epi ou konn youn nan bagay ke, ou wè lè n ap tande moun, ah, mesye, m sonje gon lè, yo lave m sou TikTok la, bon, pa, yo pa yo, kèlke moun lave m sou TikTok la, menm pran videyo m, mete sou paj yo, ap joure m. Poukisa? Paske m te di, tande wi, m te di, alepòk ke w te wè yo t ap revoke kat travay moun, m te di moun yo, si travay la pa voye w ale, pa kite travay la, ret nan travay la. Alepòk ke moun yo te gen travay, kat travay C11, en, mwen di moun yo, pa kite travay nou, si travay la pa voye n lakay nou, pa okipe okenn moun k ap di w konsa, m di yo rete nan travay yo. Depi travay la pa voye w ale, e paske lè yo tcheke, lè yo tcheke, m kapab di nan sistèm nan, yo wè ke kat travay ki nan men w, menm si se C11 li ye, yo kapab kenbe w, rete nan travay la, pa soti nan travay la. E lè sa gen anpil magay yo alepòk, ou konnen yo t an vòg. Paske mas depòtasyon, ICE nan lari ap bay pwoblèm. Sa vle di yo t an vòg, yo te santi yo gen pouvwa yo la patwon, moun pa ka pale, yo talè ap voye ICE vin arete w la, eksetera. M sonje gen moun ki di konsa, o wi, gon nèg ap arete sou entènèt la tou, lè yo te fin arete Ti Biden. E m tonbe sou plizyè videyo. Gon nèg y ap arete la, yo prèske arete l la patwon, yo p ap depòte l non paske sitwayen ameriken li men y ap arete l kanmenm. Nèg y ap pale de mwen. Ann konnen bann tchanpan. Hein? Ou pa vin la zanmi, monte sou TikTok la la ranse la, manje grenn diri, bwè koka, e sa n itil tèt nou. Ann konn nan peyi a. Nou konn lwa nan peyi a. Ann konnen. Ann konnen zanmi. Nou konn yon bagay? Nou pa konn anyen zanmi. Hein? Oh wi yo pral arete l etc. Y ap pale de mwen menm wi. Paske m ap pale gouvènman an mal. Enben kounye a sa t pase? Hein? Sa t pase zanmi? E mwen k ap mennen la wi. Ou pa wè kounye a tout sa m te konn di yo se yo k ap rive la zanmi? Ou wè sa k ap pase la se pawòl mwen k ap mennen la patwon. Kounye a ou menm ou bwè lwil. Ou menm ki t ap veye mas depòtasyon, t ap veye moun Biden depòte, kounye a se ou k wont. Hein? Kounye a la w ap eseye chanje sijè men reyalite a patwon se ou k wont. Ou te konn di se mwen k ap bay moun yo manti, bay moun yo fo espwa. E sa m te konn di, m ap bay fo espwa. Men tout sa m te konn di e pa rive la a zanmi. Ou wè se pawòl mwen yo ki kenbe, paw yo pa kenbe. Kounye a menm moulen di w konsa ke bay mas depòtasyon w ap di a patwon, li p ap mache paske fiskalman yo pa ka fè mas depòtasyon nan peyi a. Peryòd. Sa vle di al gouye nan bann madigra. Ok zanmi. Sa vle di se pou m montre n, tande byen. Alepòk m te di moun yo ret nan travay nou, si travay la pa voye n lakay nou, ret nan travay nou. Travay. Lè sa yo te salanbe m pa t okipe yo. Moun ki te tande m tande m, sa ki te travay yo te nan travay yo, yo fè ti djòb yo. Ebyen patwon, ou wè li? Wè, ou wè li zanmi? Nan moman sa la a, gen moun k ap mande ki lwa. Ebyen ou pa nan peyi a zanmi. Nan moman sa lwa a zanmi, nan moman sa la patwon, kèlkeswa lwa ki pase nan kongrè a, Pou bay moun rezidans Ozetazini, se moun ki travay y ap bay li. Yo p ap bay moun ki pa travay nan peyi a pandan 2 zan. Ok? Pandan 3 zan ou fè nan peyi a, yo p ap ba ou l. Yo p ap ba ou l. Ok? Yo p ap ba ou l, zanmi. Y ap bay moun ki travay, moun yo, yo pa mande w èske yo te kan pou travay. Non, pa gen bagay konsa. Ok? Depi ou kapab genyen social ou travay, yo voye taks ba ou, ou konprann, ou, m pa konnen, ou file taks ou patwon, ou ka pwouve pandan 2 zan ou te travay, you good to go. Paske pa bliye repibliken gon bagay ke vle konvenk MAGA yo, yo vle konvenk, m kapab di w, moun sa yo ki ap mande pou depòte imigran pou fè konnen, hey, atansyon, moun sa yo itil peyi a, yo pa moun ki vin chita sou kont leta, ce sont des moun depi lè yo vin nan peyi a ap travay, y ap peye taks, se moun sa yo pou n bay papye pou ret nan peyi a. Yo p ap jwenn yon grenn senatè repibliken ki pral vote pou yon lwa ke yo di w konsa ke y ap bay tout moun li san yo pa mete kondisyon pou yo bay li. Paske pou gen papye a zanmi fòk ou earn, sa vle di fòk ou travay pou li. Peryòd. Ok? Peryòd. E sa vle di se pou montre nou, moun, tande, m pran sa deja, moun ki pa travay pandan 2 zan oubyen pandan 3 zan, moun sa p ap ka benefisye kèlkeswa lwa k vin la, ni pou demokrat ni pou repibliken. Yon moun, dezyèmman, ki vin nan peyi a, depi lè vin nan peyi a patou, ki gen dosye jidisyè, sa vle di, ou pran prizon, yo te kenbe w dèyè, m pa konnen dèyè volan k ap kondi machin avèk tafya nan tèt ou, yo te DUI patwon, enben, depi yo te, ou te gen yon gwo dosye konsa sou ou patwon, ou fucked up. M di w sa patwon, ou konprann? Ou fucked up patwon, e kèlkeswa sa k ap pase la, kèlkeswa papye k ap bay la patwon, ou pa ladan l. Ok? Twazyèmman, yon moun ki te nan kont avèk mari li, avèk mennaj li, olye pou l te jere sa, l rele lapolis. Ok? Yo mete des akizasyon sou mennaj ou an ke li fè vyolans konjigal, moun sa a patwon, li p ap kapab gen papye. Ok? Pa mande Bondye si yo jwenn li antò. Sa vle di ou sipoze, tande, sa ka rive ou pran prizon, prizon ke ou pran patwon, li pa yon bagay ki grav, ke ou kapab clean background ou. Menm jan avèk moun ki nan platfòm mwen an, montre w kòman ou kapab clean background ou, kòman ou kapab fè yon request, fè yon request nan kote w ap viv la zanmi, oubyen nan tribinal ke ou te jije a patwon, pou voye yon papye ba ou pou kapab eseye clean background ou. Moun ki nan platfòm mwen an montre w kòman pou fè sa. Sa vle di, gen de dosye jidisyè ou gen sou ou, ou ka clean background ou. Ok? Gen de dosye, ou konprann? Ou kapab clean background ou. Men, e pa tout dosye. Ok? Èske ou konprann? E pa tout dosye. Gen de dosye ou genyen sou tèt ou patwon, l ap difisil patwon pou clean li. Sa vle di, kèlkeswa papye k ap bay atè a la, menm jan tou a sot di w Dinite Act la. Dayè se Dinite Act la, se zanmi Dinite Act la, se li menm ki an vòg la. Se sou li y ap travay la, Dinite Act la. Dinite Act la patwon, m kapab di w, majorite kongrèsman nan Florida, ki se repibliken zanmi, se yo menm ki dèyè lwa sa a, melanje a demokrat tou. Se sou li y ap travay la. Dayè se li menm ki gen plis chans pou pase la avan novanm nan. Men pa bliye, lwa m ap veye an, e pa repibliken ki genyen l. Lwa m bezwen pou pase a, e pa repibliken ki genyen l. Ki lwa l ye? Pa bliye, Dinite Act la patwon, yo gentan estime konbyen moun y ap bay papye. Sa vle di, tout moun ki sou teritwa a la, m ap imajine, tout moun ki sou teritwa a la k ap travay, e yo mete apeprè 10 milyon moun, 10 milyon imigran ki sou teritwa k ap travay, ebyen, moun sa yo gentan di se moun sa yo k ap jwenn papye a, e yo k ap jwenn li. Paske pa bliye se yon bagay k ap fèt yon sèl fwa. E pa yon bagay k ap la, si yon imigran apre 1 an, 2 zan vini, ke lwa te gentan pase avan l, li p ap kapab benefisye l. Se imigran ki la zanmi nan peyi a patwon, alepòk ke lwa te pase a k ap benefisye l, k ap jwenn li. Sa fè w wè, gen repibliken ki di konsa ke sa se yon amnisti palemantè ke l ye. Lè w gade l, w ap wè se yon sòt de amnisti palemantè. Oke? Paske se yon bagay k ap fèt yon sèl fwa, li p ap fèt de fwa. Oke wi, gen kondisyon. Oke? E lè n ap gade dan le pase, a chak moman ke yo bay amnisti a, se lè gon kriz, lè gon pwoblèm. Sa vle di nan moman sa la a, Prezidan Trump vini li kraze sistèm imigrasyon patwon, li kreye kriz, li konprann, kounye a la zanmi y ap chache solisyon. Se Trump ki kraze sistèm immigration avèk madam Pye Gòl, yo kreye tout hell ladan li patwon, kounye a y ap chache yon mwayen pou kapab omwen legalize moun yo pou ret nan peyi a pou travay kapab rekòmanse, boom ekonomi kapab rekòmanse, eklate ankò. Ok, se yon egzanp ke m ba ou. Sa vle di se pa yon kado. Kounye a la zanmi, pa bliye, repibliken, yo pa bezwen rezoud pwoblèm imigrasyon an. Paske pa bliye pi gwo fòs politik repibliken, se imigrasyon ke l ye. Paske repibliken gen eleksyon pa lapè, si w pa t konn sa. Ok? Vote m pou m mete moun sa yo deyò, menm si m pa janm fè anyen pou ou, e moun sa yo k nan peyi a ki se imigran yo, se yo menm ki anpeche ke m pa ba w sante, e m atò, Se yo menm ki anpeche ke ou pa ka jwenn travay, e mantò. Se yo menm ki anpeche ou pa gen bèl machin anba dèyè w, enben vote m, m ap met moun sa yo deyò pou ou. Se li menm ki pi gwo pwa repibliken. E li pi gwo fòs repibliken. M ap pale w dosye imigrasyon. Enben, lè w wè Zinite Act la yo vle vote sou li a la a, en, ou wè yo pa kite l antanke on lwa ki di konsa, oke, otomatikman moun nan antre nan peyi a, zanmi, li gen dezan, twazan ap travay, otomatikman moun sa kapab gen papye. Enben, yo di w non, li konsène 10 milyon imigran k ap travay nan peyi a sèlman, e sa yo di w, e sa lwa a di. Thank you, Dadou Love. Dadou Love, thank you. Li konsène sèlman imigran k ap travay nan peyi a. Men nèg ap di m rayi moun ki gen azil. Zanmi, èske m di w moun TPS, moun azil? Èske m fè diferans ant moun TPS, moun azil avèk ou la? Kisa m di w? Donk, mwen di w moun k ap travay. M pa pale w de estati. Oke? On moun ka antre sou viza a la a, patwon, pandan depi lè l antre a l ap travay, menm bagay la. On moun antre lan Biden, menm bagay la. M pa pale w de, m pa fè diferans ant azil avèk rezidans, avèk TPS. M pale w de moun k ap travay. Lè w ap di m e azil la, zanmi, w ap melanje lè choz, ou pa konprann anyen nan anyen. M pa pale w de ak, m pa pale w de jan moun nan antre non, e pa sa m di non zanmi. Oke? M pa pale w de jan moun nan antre non, e pa sa ou di non zanmi. Yo pale w de moun depi lè l antre nan peyi a k ap travay. M 95, èske moun sa travay? E sou sa ou panche? Ou pa panche kòman moun nan te antre, èske se anba Biden li te antre, èske se anba azil li ye? E pa sa ki enterese yo. Sa ki enterese lwa a, kèlkeswa lwa kate a patwon, èske w ap travay? Èske depi lè w antre nan peyi a w travay? Èske se sou kont peyi a w rete, ou pa al travay, oubyen èske depi lè w antre nan peyi a w al travay? E pa kesyon èske w anba azil, non, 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 non. Oke? Kèlkeswa kategori moun nan genyen, M 95, oke? Èske w ap travay? Se sa ki reyalite a. Sa vle di, patwon, depi gon kriz Etazini, nèg yo toujou itilize amnisti. Men pwoblèm ki se poz, akoz ke jan prezidan ameriken an, M 95, e prezidan Trump, jan l antre la a, patwon, li kreye hèl nan dosye imigrasyon an, ebyen gon presyon politik k ap fèt sou demokrat sitou, yo di, tonton, ou konn sa k pase? Yn fwa pou tout fò n rezoud bagay sa. Fò n vin avèk yon lwa ki di A plis B, depi moun nan ap travay nan ekonomi peyi a patwon, moun sa kapab gen papye. A plis, ou konprann? Yn fwa pou tout. E sa fè m di kote lwa demokrat la li menm, li konsène moun ki la e moun k ap vini. Sa vle di yn fwa pou tout sa, ou konprann? Yo met fen nan sa. Sa vle di pwoblèm bagay, sa m ap di konsa ki bagay TPS tanporè sa patwon, m panse bagay TPS sa zanmi, m sa ap dènye TPS pou Ayisyen. Pou tout peyi. Ya. TPS ap dènye TPS pou tout peyi. Ya. Ni repibliken ni demokrat. Paske kisa bagay la ye? Kisa bagay la ye zanmi? Peyi a, ok, peyi a zanmi, moun yo bouke avèk bagay tanporè sa. Maes! Bagay 1 an, 2 zan, 6 mwa. Dayè se sa fè prezidan ameriken an bou e kraze sistèm nan konsa avèk madam Pyegòl. Paske bay moun papye 1 an, 2 zan, 1 an edmi, 6 mwa, bagay sa patwon, li kreye yon kawo anndan peyi a. Sa vle di ni repibliken, ni demokrat, yo bouke. Men demokrat plis bouke, ikonpri imigran k ap vote pou demokrat yo, bouke a bagay sa. Paske si demokrat, depi lè Biden te pran pouvwa, te rezoud bagay rezidans sa zanmi, Trump pa t ap kreye tout kawo ke l kreye a la. Paske lalwa depi l fin pase, l pase nèt. Paske Trump t ap, li t ap vrèman difisil pou Trump te jwenn yon kantite de vòt depase pou l ta rescind lwa a. Li pa kapab. Sa vle di, si Biden lè l te gen majorite nan Kongrè a, li te fè vote yon lwa sou rezidans, Trump pa t ap fè tout dega ou wè l fè la lè l pran an, m pa konn menm de Ameriken t mouri yo pa t ap mouri. Pou imigran pa t ap mouri zanmi. Anhan. Yo pa t ap mouri zanmi. Kawo kreye nan peyi a pa t ap kreye. Pwoblèm ekonomik ke nou gen la pa t ap gen paske Biden p ap fè sa l dwe fè a men ou konnen demokrat depi lontan se blofè yo ye. Hein? Robinson. Ya, demokrat te kenbe bagay imigrasyon tanporè sa a detanzantan anba men l kòm yon sòt de politik pou l kapab ankouraje imigran al vote pou li, men imigran yo di yn fwa pou tout, demokrat e blòf ou ye, bagay sa m bouke avè l, ou pa janm rezoud pwoblèm yo vre, se bay moun diskou, bay moun fè moun dodo pou al vote pou ou, epi lè w rive patwon ou fè afè pa w, ou bay moun yon bagay tanporè, ou konprann? Louki! Ou ba moun yon bagay tanporè pou fini avè nou, e nou ba l bagay konsa. E sa fè w gen moun ki bouke oubyen ki fè kòlè k al vote pou Trump. Dayè, demokrat pèdi anpil, anpil imigran pandan eleksyon se pou bagay sa a, zanmi. Bagay tanporè sa yo, bagay lach sa yo, ou konprann? Yo gen mwayen pou yo fè l, wi. Lè yo pran pouvwa yo, liki, ou konprann? Yo pran bouda yo mete pa dèyè, ou konprann? Epi yo dòmi sou li. Kounye a yo di demokrat, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase, zanmi? N ap ba w pouvwa a pou w kapab bay, vini avèk yon politik serye. Politik tchanpan ke n te konnen avan 2024 la, pa politik blòf sa, fanmi, peyi a p ap pran l nan men moun ankò. Ni pou repibliken, ni pou demokrat. Pa met nan tèt ou, e sèlman repibliken ke peyi a di ke l pa nan politik blòf sa avè l ankò. Ya. Ni repibliken ni demokrat, peyi a Etazini an antye di konsa ke yo pa nan blòf sa ankò. James, blòf sa zanmi yo pa ladan l ankò, yo pa vle l ankò. Oke? Peryòd. Ke n vini n fè yon bagay, tout moun wè ke n fè yon bagay. Afè bagay itilize, ou pa wè jan repibliken yo di konsa ke prezidan Trump itilize yo, ba yo manti, epi pou l pran pouvwa, epi lè l rive l al fè afè pa l. Anpil repibliken plenyen pou bagay sa. Hein, ba yo manti epi tout moun ap dekouvri ke pa t janm imigran ki te pwoblèm peyi a vre. Louki, thank you. Èske w konprann? Ebyen, w ap wè demokrat, yo di demokrat zanmi yo p ap vin ba w pouvwa a la zanmi, w ap vin fè bagay tanporè, bagay tanporè, ni repibliken ni demokrat yo bouke avèk bagay TPS 1 an 2 zan, ou pa wè menm yon TPS yo bay ayisyen e 3 zan yo mete l. Hein? Ou pa wè yon TPS yo bezwen bay ayisyen e nan kongrè a ou wè se 3 zan yo mande l. Tèlman moun yo bagay 1 an 6 mwa patwon, yo wè, e pa sèlman moun yo, patwon biznis yo tou. Patwon biznis yo bouke a bagay sa zanmi. Chak 1 an ou gon bagay renouvle, 6 mwa renouvle, bagay la san sans zanmi. Li san sans, ou pa konprann sa m di w lan. Menm ou menm ki patwon biznis, w ap santi w, ou konprann bagay sa nwi w menn. Chak 1 an ou gon bagay w ap tann TPS 1 an bagay pou al renouvle, w ap gen pou wè èske prezidan ap ba li ou pa, bagay sa, ya di moun yo bouke. Wi, wi, ya. Imigran yo bouke a bagay sa, yo bouke. Lè m ap pale w imigran, m ap pale w ke moun ki imigran ki gen nasyonalite ameriken la patwon yo bouke. Yo di demokrat konsa t pase, n ap pral ba w pouvwa a zanmi, nou p ap pran sa nan men w. Fò w degaje w bay asirans sante pou tout moun k ap travay. Pa ka tout peyi dan lemonn gen asirans sante gratis epi Etazini pa genyen l. Bann asirans sante gratis la. Ni repibliken ni demokrat dakò. Si w al fè yon sondaj la, konbyen moun ki dakò pou leta Ozetazini bay moun asirans gratis, w ap jwenn 90 pousan ameriken, repibliken melanje a demokrat, dakò pou bagay sa. E si demokrat yo ba l pouvwa a la a patwon, k ap, jou k ap vini yo la, mwa k ap vini yo la, epi lè l antre la, e bagay, o wi, e konnen, fò n tann repibliken, epi y ap jwe ti bagay, w konprann, bipati, nan bay bagay konsa zanmi. Repibliken vle antre nan kannòt la, l ap antre. Yo pa vle antre zanmi, chache yon fòmil pou n fè lwa a pase san yo. Prezidan pase Big Beautiful Bill la san demokrat. N ap chache yon fòmil, sa t vle antre nan fòmil lan, l antre, si l pa vle antre zanmi, chache yon fòmil pou n fè lwa a pase. Paske bagay tanporè, 6 mwa, m pa konnen, e 1 an sa zanmi, peyi a bouke avè l, patwon misye bouke avè l, e sa fè w wè ke prezidan ameriken an lè l pran pouvwa a zanmi, li kreye tout hèl sa yo patwon, akoz bagay tanporè ki pa janm fini sa, a lenfini sa yo. Imajine w on moun nan peyi a depi 2010, li peye taks chak 3 zan, chak 1 an, chak 2 zan, li gon ti pyès ap renouvle. Ah mezanmi. Ah. Moun nan peye taks, li fè biznis, hein? Li fè biznis, menm la, la an Itali, tout kote w pase, ou wè ke moun yo rezoud bagay imigrasyon la Etazini, yon gwo peyi konsa, e peyi a pa ka fonksyone san imigran. Ekonomi peyi a se imigran k kenbe l. Peyi a pa anyen san imigran. Hein, ou konnen peyi a pa anyen san imigran, ou konnen se li menm ki sous ekonomi w, epi chak 1 an, chak 2 zan, ou ap bay bagay tanporè, ou okipe okip bann vye white supremacy ki lezi p ap travay, ki lezi p ap travay, epi ou rete la patwon, e w ap bay ti bagay tanporè, chak 1 an, non, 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 non. Non, kounye a la zanmi, e dayè mond lan chanje, mond lan pa menm jan ankò. Dayè, mond ou te konnen an zanmi li chanje. Li chanje, moun pa gen pasyans ankò e dayè, bon, bon, ban m ba w reyalite a. Ou wè kounye a zanmi, pa gon peyi sou latè ki se syèl ankò, bon, m ba w egzanp, ki se syèl ki paradi ankò. Pa gen peyi sou latè ki paradi ankò, oke? E mask ki te nan figi Etazini an tonbe, Trump lage l atè. Kounye a tout moun kapab fè vi yo nan tout peyi yo vle. Oke zanmi? Bagay la e lajan lese. Dayè biznis tout kote kounye a. Ou gon entènèt la nan men w lè w ka kreye yon biznis la zanmi l ap ba w lajan. Sa vle di, bagay, bagay, oh bon m antre nan peyi sa pou m kapab viv. Ou wè bagay sa pa egziste ankò. Oke patwon. E yo konprann sa. Rèv ameriken lontan, se Etazini pou m antre, pou m gen paspò ameriken, bagay sa l pa egziste ankò. Okontrè, moun pa vle antre, moun pa vle, moun pa vle pran nasyonalite ameriken, kanadyen ap vann e biznis yo, e ewopeyen, menm moun ki nan Amerik la la ki gen ti lajan ap kouri kite Etazini. Sa vle di, rèv sa yo pa reyalize ankò. Ni Larisi, ni Lachin, ni bagay sa yo zanmi, moun yo pa wè rèv yo nan peyi sa yo ankò. Moun nan viv kote l vle kounye a. Men reyalite mond lan. Sa vle di, lontan, ou te ka wè se deplase al yon lòt peyi ki pou fè w reyalize rèv ou, kounye a w ka al nan tout peyi w reyalize rèv ou. E plan pou gen se smart pou smart. E pou smart patwon, yon moun ki Brezil, ki Chili, ki Sendomeng ap kapab fè plis kòb pase w ki Etazini. E reyalite a li ye nan mond lan kounye a. Mond lan prale faster patwon. Ayiti gen de pasyans moun pa genyen ankò. Ou konprann? Bay ti pyès 1 an, 2 zan, 6 mwa sa patwon, bagay sa patwon, tout moun gentan wè ke bagay sa li ye pou l fini. Se sa m di konsa ke bay imigran papye Etazini an, e pa paske se favè yo pral fè nou, se yon ijans li ye. Sinon, apre 2 zan, 3 zan Ozetazini, gen anpil imigran Etazini k ap deja chache yon lòt peyi ale. Ou pa wè sa, zanmi? Ou pa konprann? Bon, lè m di w imigran, m pa pale w sèlman moun ki pa gen papye, non. Ok. On moun ki sitwayen ameriken, mari l oubyen menaj li, e fanmi l, li pa ka legalize l, li pa ka menm fil papye pou li pou l ba l rezidans. Li pa p ret nan peyi a non, li pral nan lòt peyi avèk fanmi l. Li pral viv nan lòt peyi, menm si se ameriken ke l ye. Ou pa wè anpil ameriken kite peyi a, y al viv ann Ewòp? Anpil ameriken kite peyi a, y ale ann Amerik di Sid, y ale avèk tout fanmi yo ki pa gen papye, ki te sou pou gen papye. Paske menm la tou, menm sitwayen ameriken an ki fèt nan peyi a ap kite peyi a pral yon lòt kote wi. Ou wè kounye a la tout kote ap eseye bay amnisti, ap eseye bay moun rezidans pou ret nan peyi a, dayè nou deja ap prepare twazyèm gè mondyal deja. Sa vle di pasyans sa n pa genyen l ankò. Sa vle di jan w wè m ap pale w m ap di konsa ke fòk yo bay moun yo papye etsetera. E pa pou di se paske se yon favè yo pral non! Reyalite a gen yon ijans zanmi, ijans lan kisa l ye? Se kenbe imigran yo la pou yo travay, kenbe imigran yo ba yo papye pou yo rete nan peyi a. Paske pa gen pasyans ankò, moun pa gen pasyans ankò zanmi. 1 an, 2 zan, alò ou ka fè 1 an la konsa ankò? 2 zan konsa jan l ye a la? Hein? Bagay sou poz, lè w voye papye a ou kenbe l, hein? Ou pa ka fè l, ou pa ka fè l konsa ankò. Menm jan Etazini tou l bouke avèk Trump la patwon, an novanm, ou konprann, fò yo fè yon jan lè yo chanje kongrè a, ou konprann? Rapidman patwon pou kapab omwen kraze tout espwa politik prezidan Trump. E menm jan an zanmi. Tout moun pèdi pasyans. Tout moun pèdi pasyans zanmi. Èske w konprann? E kounye a la kriz ekonomik ki la Etazini e paske prezidan ameriken an kreye kriz sa yo, lè l pran pouvwa patwon li kreye hèl nan bagay imigrasyon, li kreye hèl nan ekonomi an epi nou la zanmi. Kounye a tout moun ap fè yon jan pou yo repare dega prezidan Trump te fè a, menm yo menm la ankò. Sa vle di bay imigran papye Etazini, moun k ap gade m k ap di oh wi, kilè rezidans te fasil konsa zanmi? Lè w te vini an 90 li pa t fasil. Lè w te vini an 2000 li pa t fasil. Lè w te vini 2001 li pa t fasil. Menm jan anpil nan nou pa t panse ke Biden te ka vini avèk taks moun nan, moun nan te ka antre moun nan la Etazini. Ah, e pa m pran w la. Hein? Anpil nan nou pa t panse on pwogram ki rele pwogram Biden rapid lè w annik fil bagay la prrrr moun nan antre. 100 gate tèt. Non mwen bagay ki te rapid konsa. Èske pandan tan, èske an 90, an 2001, 2002 te janm wè bagay sa janm fèt? Non. Menm ou menm sezi. Tèlman bay, dayè ou rayi Biden pou sa e poutèt sa w al vote Trump. Kon a lè w kanpe w di konsa, oh wi, yo pa, kilè eta, depi nan istwa Etazini yo pa janm bay papye, zanmi fòk, fòk on jou l fèt wi zanmi. E tan t mande l wi. E tan t mande l wi zanmi. Ou pa konprann sa? E tan t mande l zanmi, se moman k mande l. Ok patwon, se moman k mande l, e pa kesyon oh wi ou poko janm wè te gon lwa k te vote pou bay moun rezidans. Epòk ou te ye lontan e pa epòk la k la a zanmi. Si alepòk oubyen lontan zanmi, ou te konn difisil pou jwenn papye, men li pa ka konsa ankò. Li pa ka konsa ankò non la a zanmi. An nan, tande, tande, ekonomi mondyal la se yon ekonomi fas ke l ye. Dayè ou wè se yon ekonomi k ap vire an AI ke l ye. Èske ou konprann? Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di se yon ekonomi ki vrèman fas kounye a patwon. Rapidman zanmi, yon moun ka rete sou entènèt la, l kreye yon bagay, li fè milyon avèk li. Pa gen jwèt nan sa. On moun ka leve maten an, l al pòv aprèmidi an, l milyonè nan yon sèl ide l genyen. Ou pa t jwenn sa an 2000, ou pa t jwenn sa an 2020, an 2005, an 2004, an 2001, 90, non. Le temps change. Ok? Bagay yo ap chanje. Sa vle di lè w di konsa, oh wi, lontan, e kilè rezidans te fasil konsa? Oh, kilè rezidans te fasil? Epi sa ap di la, kilè rezidans, zanmi, e pou ou l pa t fasil. Men kounye a zanmi, se yon obligasyon ke l ye. Ok, ki solisyon daprè ou menm? Depòte tout moun? Ebyen, ou depòte tout moun, ou pa gen ekonomi Etazini ankò non. Zanmi, ou pa konprann anyen, ou pa konprann anyen nan anyen. Ki solisyon an? Depòte tout moun? Retire tout moun la, depòte yo, eksetera. Ebyen, otomatik, ou pa gen ekonomi amerikèn. Ou pa gen yon ti sekous la, yo ba nou an 2025, ou pa gen eta e peyi a? Ou pa yon ti sekous ke madam Pyegòl la avèk prezidan bay nan bagay imigrasyon, nan bagay ti tarif, ou pa gen eta peyi a? Ou pa gen nan ki eta peyi a ye la kounye a? Ou pa gen nivo ekonomik eta tout moun ap rele anmwe? Ya. Paske 90, pa bon, 80% moun ki kenbe ekonomi amerikèn nan se imigran. Kounye a, si w pa fè yon jan pou kenbe yo, pandan ke moun pa gen gou pou viv Etazini ankò, moun yo pa gen gou, en. Akoz prezidan Trump, moun yo vin pa gen gou. Si w pa fè yon jan pou kenbe moun yo la pou yo rete travay, enben se bouda w k ap pi piti. Paske mond lan kounye a, bagay super power prezidan Etazini an pa egziste ankò. Super power, bagay sa pa egziste ankò. Ekonomikman, militèman, sa pa egziste ankò. Se nan rèv li ye. Se yon mit li ye kounye a. Ok, e reyalite a m ap ba ou. Se reyalite a m ap ba ou, zanmi. Ok? Se reyalite a, sa vle di, yo pa gen le chwa ke legalize moun yo, pa gen le chwa, zanmi, bay moun yo papye pou yo ret nan peyi a, patwon. Sinon, nan ane k ap vin la yo, zanmi, pa twò lwen, n ap pèdi gran pwisans ekonomi an. Lachin ap pase devan nou. Reyalite a, paske se imigran pou fè peyi a gon boom. Bon, ok. Men yo mete pi fò moun deyò la. Anpil imigran depòte oubyen depòte tèt yo an 2025. En? Pou jis kounye a la, wi. Djòb imigran yo kite dèyè yo la pa janm ka ranpli. Pou jis kounye a. Paske pa bliye ke djòb imigran w ap fè, Ameriken pa vle fè yo. Pou jis kounye a, zanmi. Djòb imigran kite dèyè yo la pou jis kounye a, yo pa ka ranpli. Ki solisyon? Kounye a la, kòm ou menm ou te vle pou moun Biden depòte moun, moun TPS depòte, kounye a w ap di konsa, o wi, kilè rezidans te fasil konsa? Ebyen, zanmi, bagay yo pa bwa non, zanmi. E la n prale, wi, patwon. Vle ou la fason, e la n prale dirèk, wi, patwon. A vle di, e mwen k pou di w sa, ou pa wè sa, ou pa gad, ou pa tande nouvèl, ou pa gade, ou pa tande a zòrèy, ou pa ouvè je w pou wè sa k ap pase la, e la n prale dirèk. Pa gen dout nan sa, zanmi. Nan pwochen mwa k ap vini yo la, zanmi, y ap fè yon jan pou yo legalize moun ki atè a la. Peryòd. Sa vle di, kit ou fache, kit ou chache ti bagay pou moutre ke, o wi, moun yo still ka depòte, yo still ka, zanmi, bòn chans. Bòn chans, ou konprann kòm ou fè pandan ou fè 1 an la, zanmi, w ap goumen pou sa fèt, ou wè l pa janm fèt. Bòn chans. Sa vle di, ou konprann? M pa ka chanje ide w, bòn chans. Men reyalite a, zanmi, reyalite a, patwon, ok? Se legalize moun pa bò isi a la, patwon, legalize moun pou moun kapab rete la ap travay, paske li enpòtan, zanmi, e pou ekonomi amerikèn nan, ke moun yo rete la pou yo travay, paske si yo pa fè sa, zanmi, moun yo pral chache travay nan lòt peyi. E sa l ye. Ok? M pral moutre n aktyalite a, guys, kòman peyi a ye, kòman bagay yo ye, e kòman ke dosye imigrasyon ap chanje nan peyi a, patwon. M pral moutre n reyalite a. Mezanmi, guys, tapote live la, pataje plis. Tapote, pataje plis. Guys, pa bliye, kèlkeswa kote w ap gade m nan la, e ou ta bezwen e achte machin, pa bliye, rele Interstate nan 407 776 40 00. E pa bliye nan Interstate y ap ba w 3 zan garanti, y ap ba w 2 mwa free avan ke w fè premye pèman nan machin nan. Kèlkeswa mak machin ke w bezwen, e pi gwo sponsor ke nou gen se Interstate. Rele Interstate nan 407 776 40 00. Pa bliye ou menm ki ta vle sipòte nou e ba nou kout men nan vwayaj nan Washington nan, e n ap mete zèl lan anba live la, 407 459 01 82. Aswè a m pa wè nou menm, nou pa pase menm aswè a, 407 459 01 82 e 407 459 01 82. Sa se nimewo zèl la pou moun ki vle ede. Pa bliye se lendi maten nou prale nan Washington. Mèsi avèk tout moun ki deja bay kout men yo. Ok. Mèsi. Ok. Alright, ban mwen e pin ni. Ok. Alright. Ann ale, guys. E m tande gen moun k ap di nou, Mister Good, ou pa tande m? Oh, e pa Mister Good. Sa se yon tchanpan ki anba la k ap ranse, k ap di no sound. Bon, ann ale, guys. Ann al gade kòman aktyalite a ye deyò a, guys. Men ni met nimewo a anba live la pou nou, guys, pou moun e ki vle ede e lan e zèl lan pou nou ale nan Washington DC. E thank you, ok? Yeah, Mister Good. Se ou menm ki di pa gen son, oh, Mister Good la, Mister Good tande m. Ok. Bon, guys, ann ale, ann al tande aktyalite ki gen la atè a la, patwon. E kòman peyi a ye, kòman dosye yo ye. Bluetooth connected. Pou l kapab ale anvayi Iran ankò. E sa vle di gè Iran poko kite nou. Epi, guys, e nou prale nan dosye imigrasyon. Kòman ke bagay yo, jan m di a patwon, ap pran yon lòt direksyon, yon lòt wout k ap pran la, zanmi. Se vrèman, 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 vrèman yon bagay ekstraòdinè. E m konnen se vye bòt sa yo, ban m wè. Ban m tou bloke moun ki te di no sound nan. E m gentan konnen se pou l kapab deranje m, m bloke w, ok. W ap kite sa pou, w ap janm fè sa ankò. W ale anba la tchanpan parèy ou, m tou bloke w la, zanmi. W ap janm fè sa ankò. Yeah. Ok. Non, m gentan bloke l la, li p ap janm fè sa ankò. Bon. Guys, e bagay yo e chanje. E Jezi vire bagay yo. M ap kòmanse avèk yon istwa inedi. Mesye sa ki te fè Latino for Trump. Latino for Trump. Nou sonje ke lè eleksyon zanmi, nèg sa se tout kote, nan Florida, nan Texas, li te vini avèk sa yo te rele Latino for Trump. Dayè se li menm ki te akonpanye depite Salazar nan Florida pou kapab ankouraje depite yo vote, e pa depite non, e Latino yo, al vote depite repibliken, al vote demokrat, e pa demokrat non, e prezidan Trump nan eleksyon 2024 la, pa vote pou demokrat ankò. Li te vini avèk sa yo rele mouvman Latino for Trump. Ebyen, ki sa k pase, patwon? Yo depòte misye. Ok? Yo depòte misye nan yon lòt peyi. Sa vle di, menm nèg sa a, tande wi, menm nèg sa a, zanmi, ki te, m kapab di w, ap fè kanpay pou prezidan Trump, ki pa t menm gen rezidans, ki pa t menm gen nasyonalite ameriken, enben, zanmi, yo depòte misye, ok, ki te vini avèk mouvman Latino for Trump la. L ap kite soumoun, l ap kite soumoun, l ap kite frekan. L ap kite soumoun, l ap kite frekan. Ya. Paske antanke imigran ke ou ye, m pa ka konprann e imigran ke ou ye, zanmi, w al vote pou yon prezidan k ap rele mass deportation, ou pa menm gen papye. Kounye a la, m pral fè n tande istwa misye. Are we? Non, This is terrible. L ap kite frekan. Latino sa ap kite frekan. Mario Guevara, the founder of Latinos for Kounye a, ou bezwen wè kòman misye t ap byen pase an 2024? E towo Latino for Trump yo depòte a, nonm sa yo depòte a, ban m moutre w li. Ban m moutre w 2024 kòman misye t ap byen pase pou prezidan Trump. Men misye. Think. On nèg ki konnen Donald Trump, wi, Letènèl. Ou wè m ap di w, white supremacy, white rasis sa, li pa lan jwèt avè w, e ras li l konnen. E sou moun, ou wè li? Poukisa l pa jwenn nimewo telefòn prezidan Trump pou l rele prezidan Trump pou l di, prezidan, mete m deyò? Mezanmi woy! On nèg ki rankontre prezidan Trump, wi, m di w. K ap fè kanpay, gwo kanpay pou prezidan Trump, ki nan tout kanpay, eksetera, wi. Men yo depòte l Salvadò la, prezidan pa leve ti dwèt non. Menm ti dwèt prezidan pa leve pou li non. Ah, nou panse ke white supremacy konn nan rans avèk lòt ras? Epi yay. Make real reforms to the immigration process. Look back on what Ou pral mete chen jan Salvador, tande, sou moun. Met tchanpan deyò. Wè, sèt fwa si ICE m dèyè w. E pou te depòte, re, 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 depòte misye ankò. M ta swete ou menm ou gen rezidans oubyen ou gen paspò ameriken. Bay, men zanmi w lan yo depòte l. Ya. N ap kite sòt, n ap kite sou moun. Sa vle di, yo fè kanpay an 2024, kounye a la, an 2025, konnen ke yo t ap manyen Latino anpil, yo kòmanse ap plenyen tou. Yo kòmanse ap plenyen paske yo genlè panse, white supremacy konn nan sou moun avèk moun. Ou kwè se sou nou, e nou sou Ayisyen ou wè k ap kore Trump, k ap fè makak, fè tenten. Depi yo jwenn retire paspò a nan men, y ap retire paspò a nan men yo depòte n pou enbesil, pou sou moun. E pa black nou ye, e pa Ayisyen n ye. Èske e pa black nou ye? Si n bezwen blan, al chache krèm, kòm gen anpil machann krèm sou entènèt lan la patwon. Melanje krèm yo ansanm, chanje po n, retire po nou pou n vin blanch. Bann sou moun. Lè white supremacy pa nan jwèt avèk moun. Ok? Al niche bòt blan p ap fè ke si yo rive yon moman pou yo depòte w, pou yo depòte w. Paske moun sa yo pa ba w valè. Paspò ameriken pa ka fè yo pa depòte w pou moun sa yo. Wè, l al fè kanpay, wè, menm a prezidan ameriken l rankontre. Ba l lanmen, fè kanpay pou li, al nan midin li, epi men ni. Ou pa menm gen rezidans non, men ni. Lè moun nan, oh, e pa pou sa m te vote non, pou sa w te vote la menm. Sa, ayè lè te gen convention nan, wi, repibliken an 2024 la, ou tande sa l di? Prezidan di konsa ke l pral fè on large deportation. Dèyè w ap wè repibliken yo kontan, wè, wè, wè. Kounye a la, lè yo wè bagay la vire, lè yo wè jan bagay la, e pa pou sa m te vote non, e pou sa w te vote, ou te tande l. E lè sa, ou menm tou, antanke imigran pa menm gen papye, kounye a Salvador ye la, zanmi. Met tchanpan deyò! Mete l deyò. Yeah, Salvador ye la, tonton. W ap kite sou moun, w ap kite sòt, egare, enbesil ke tu es. Konprann? Oh, nou te la. Nou pa t tande lè prezidan te pral fè mass deportation nan? Malgre sa, n al fè kanpay pou li. Nou pa t tande lè, e pa pou sa m te vote, pou kisa w te vote? Pou kisa w te fòse Latino parèy ou al vote? E toujou imigran t gen papye nan peyi a patwon ki rayi imigran. Gon komedyen t di sa patwon, monchè m renmen sa l di a. M pral fè n tande l talè. Li kòmanse ap mete bon baton nan mouda yo la, y ap plenyen. Latino for Trump sa yo. Bon, kounye a la, bon, ou wè kounye a yo depòte misye la, kounye a dam nan regrete. Kounye a la menm, yo prèske kraze. Antouka, m pa gen pou m kontinye avè nou, non. E ban m remoute misye ankò. Ban m remoute misye ankò. Kote misye, kote misye? Men ni, kote misye, kote misye? Ban m remoute Latino for Trump la ankò. Ban m remoute misye, men ni. Big Chopper deyò! Ayy! Chalbas! Ala kote gen koze, papa. Ala kote gen koze, papa. Na kite sòt, na kite soumoun. Gon pawòl misye di la ki vrèman reyalite. Sa l di? Di nou konsa ke pa genyen on gwoup ki pi pa vle imigran ke papye ke imigran ki gen papye isi, ki citizen. Ya. Menm jan avèk Ayisyen sa w wè ki citizen yo, ki pa vle moun Biden yo vin gen papye nan peyi a oubyen k ap mande pou moun depòte yo. Li di, wè, komedyen di konsa ke moun ki pi anvi ke yo depòte imigran san papye yo, se imigran ki vin gen papye isi. E se vre, ann tande. Li di konsa, pa gen moun ki rayi imigran ke imigran ki vin gen papye pa bò isi a la, ki vin citizen. W ap wè pi gwo gwoup ki pi rayi Ayisyen la Ozetazini pou pa gen papye se Ayisyen parèy nou. Bon, gon tchanpan ki fè yon paj Ayiti Toma, ou la toujou, ou pa TB, ti gason? Ou pa TB, tchanpan? Ou pa wè jan w raz kounye a, ou pa wè tout kanpay ou t ap fè kont Ayisyen yo la, ou pa gen dyare? Soumoun. Met tchanpan deyò. Ou pa wont tonton? Pran video moun met tenten ekri an anglè, sa k pase, sa k genyen? Ou pa al gouye nan bann madigra, enbesil, lach. Hein? W ap wè pi gwoup moun ki pi pa vle Ayisyen gen papye isi a la, se Ayisyen parèy nou. Ou pa tande sa l di w? Gwoup ki pi rayi imigran Ozetazini se imigran ki vin citizen. M pa konn pou lòt ras, men ras pa m nan Ayisyen wi se vre. W ap wè ke majorite pèp kanpe la pou ap di bay Ayisyen tps. W ap wè nan kongrè a la patwon, lòt nasyon ap goumen. W ap jwenn kèlke Ayisyen, kèlke Ayisyen patwon, ap ede imigran parèy yo gen papye. Men w ap jwenn majorite sa yo ki vin US citizen nan patwon, w ap wè se yo menm ki pi rayi Ayisyen parèy yo pou vin gen papye pa bò isi a la. Ya. E toujou imigran vin gen papye ki rayi lòt imigran, pa di, oh, ou vin pran avantaj nan peyi a, sa w ye pa imigran, e pa. Oh, e menm. E pa menm wout la w te fè, e pa menm wout chemen w te pase w vin la? Kounye a w te gentan pa vle wè imigran parèy ou, te gentan pa vle wè imigran parèy ou gen papye. Wè, li pran egzanp manman l ki se yon imigran, li di w, e demokrat di konsa ke fò imigran yo rete, fò imigran yo konprann, epi li di manman l di non paske manman l, nan tèt pa l, li di w ki manman l zanmi, antanke imigran ki gen nasyonalite ameriken, rayi imigran. Li pran, wè l pran egzanp la sou manman l. Sa vle di se pou m moutre w se yon sòt de, m pa konn si se yon maladi ke moun sa yo genyen. Bon, mwen menm m pa konsa non mwen. Depi lè m konnen ke m vin isi patwon, bon. E ou wè nan lavi, lè yon moun bay moun enpòtans plis ke yon papye, plis ke lajan, e sa k pou rive. Mwen m se yon moun konn m bay moun plis enpòtans ke yon papye, ke lajan. E sa fè mwen menm, depi lè ke pwoblèm imigran kòmanse, mwen lage kò m sou tenten m ap ede imigran parèy mwen yo. Paske pou mwen menm, moun yo pi enpòtan ke yon paspò ameriken. E m riske tout sa m te genyen, tout vi m depi 1 an la patwon, anba gouvènman sa la patwon, m ap denonse l. Ok, paske pou mwen menm moun nan pi enpòtan ke yon papye. Men imigran vin la patwon, li gentan bliye ras li patwon. Sa vle di peyi a te gentan peyi l depase, li pa vle lòt imigran yo benefisye menm bagay li benefisye yo. Se reyalite. Konprann? Kounye a la guys, ann kontinye. Nou pral gade kòman maga radikal yo, lè white supremacy yo pèdi fil, yo pèdi tèt yo. Steve Bannon, nèg sa se yon katastwòf ke l ye. Black Dodo, thank you. Ann ale guys, tapote live la, pataje mwen, tande. Nèg sa yo bay pou kòman l rele ankò, Steve Bannon nan se yon katastwòf ke l ye. Sa yon bon katastwòf la l ye. Steve Bannon still kwè patwon ke prezidan Trump ap fè yon twazyèm manda. Dayè, li pa menm fè, ou wè sa m ap di w la, lè m di w konsa ke maga ki la yo pa pran JD Vance pou anyen. Moun yo gentan konnen ke JD Vance p ap ka ranplase prezidan Trump, yo konn sa deja. JD Vance p ap ka ranplase prezidan Trump, yo konn sa deja. E daprè diskou ke y ap fè, ou wè ke zanmi, y ap travay pou kapab fè prezidan ameriken an rete pou yon twazyèm manda, yo pa sou JD, yo pa nan JD Vance. Tande sa Steve Bannon di. Tande. No, I'm. Yo poze l kesyon sou JD Vance, èske JD Vance ap prepare pou kapab ranplase prezidan? L di non. Sa vle di MAGA pa gen lòt. Ou wè, gad, tande. Ou wè yè m te fè n tande yon bagay? Yè m te fè n tande plizyè kòmantatè politik ki di konsa ke prezidan Trump vle repibliken kraze apre ke l kite pouvwa. Pou l montre repibliken san li yo pa anyen. Pou li menm, se li menm ki dènye repibliken an pou li menm. Li pa ta renmen okenn moun ranplase l pou yo toujou montre ke se li menm ki se sovè repibliken. E sa pwòp prezidan ameriken an pa may, malgre gon eleksyon k ap vin la, patwon, l ap fè tout eskandal sa w gen la, patwon, pou fè repibliken pèdi eleksyon an. Prezidan ankò se yon pwoblèm li ye pou repibliken parèy li. Ou pa tande sa l di w? Li di w MAGA se prezidan ameriken an. Sa vle di pou li menm, li pa kwè nan JD Vance pral ranplase prezidan ameriken an. Wè, li pa kwè. Dayè, Steve Bannon, li kwè Steve Bannon se konseye prezidan ameriken an ke li ye tou. Li di w konsa ke non, bay JD Vance w ap pale m nan la zanmi, met tchanpan deyò. Pou li menm, li rekonèt se prezidan ameriken an ki pou MAGA. Sa vle di se li menm k ap still rete la kòm prezidan MAGA. Dayè, li di w konsa l ap travay pou prezidan ameriken an pran twazyèm manda. Kounye a w ap konprann prezidan ameriken an, li pa sèl li menm ki fou, moun sa yo, yo pèdi tèt yo. Misye malad. Misye malad wi. Kounye a pou Steve Bannon ap vann moun bagay twazyèm manda sa ankò, olye pou l ta di konsa, o wi, bon, apre prezidan ameriken an, nou gen JD Vance, nou gen Marco Rubio, se moun sa k ap travay pou ranplase. Non, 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 pa gen bagay konsa. E MAGA restera e prezidan Trump, e dayè, e goumen m ap goumen la pou prezidan kapab pran yon third term, sa vle di yon twazyèm manda. Ou konprann? Sa vle di, ou wè nèg la, li man konpay. Ou wè nèg sa a, zanmi, moun sa yo se moun yo ki fou. Dayè, se e misye k ap ankouraje prezidan an, lè eleksyon rive pou l kapab voye ajan ICE yo ale nan biwo pou al entimide. Entimide zanmi moun pou pa al vote. Bon, sa p ap mache tou. Sa p ap rive. Ok? Ann ale, guys, tapote live la, please. Pa tapote pou mwen, please. Pataje, tapote, pataje. Avan m ale nan lòt dewoulman yo, e pa bliye m te di n konsa, depi lè Moulen t ap pran pouvwa, depi lè Moulen t ap pran tèt DHS, li te fè yon diskou. Li te di w konsa ke l ap vin regle bagay Homeland Security. Li te gentan di w konsa l p ap vin nan bagay mass depòtasyon. Li te gentan di w sa. Sa k fè m di w sa, zanmi, se pou diskou konnen ke l te fè avan, lè l te di w konsa, o, lè l di w konsa ke li bezwen strong immigration Ozetazini, moun ki p ap fè krim, li bezwen moun sa yo legalize. E l di w konsa ke fiskalman, mass depòtasyon an pa kapab fèt. M ap pale w Moulen. Depi la ou te gentan wè ke Moulen li menm p ap vin nan bagay depòtasyon, bagay nou wè ke Stéphane Millet tèt bòl, kòman li rele ankò, madam Pigault t ap regle a, ou te gentan wè ke l p ap vin nan sa. Ann tande diskou lè l t ap prete sèman. Sa trè enpòtan. Ann tande. Made this very clear that I don't care what color your state is. I don't care if you're red or you're blue. At the end of the day, my job is to be Secretary of Homeland and to protect everybody the same. And we will do that. Yeah. I'll fight every single day. Today, I got the privilege of meeting so many of the employees at DHS. These employees have been there for 30 days without pay. And if you need anything to know their dedication to show up and still protect the homeland that you and I enjoy and the freedoms that we're experiencing, they're working with for free because of political politics. That's all I need to know. I told them, as you're fighting 365 days, understand I'll be fighting 365 days beside you. No one's going to outwork me, and I'm not going to let any of them outwork me. The president has entrusted me with this, and failure is not an option. And so, thank you so much, Mr. President, for this opportunity. Sa vle di, ou wè lè l t ap prete sèman, li te gentan di w zanmi l ap vin regle bagay Homeland, li pa vin, ou konprann? E sa k enterese l. Sa vle di se Homeland Security, bagay mass depòtasyon, bagay sa yo, pa enterese. Oh, e m manke bliye sa nan deba, e pa bliye gon jij, e vrèman, ki pran yon desizyon preliminè, patwon, pou 39 peyi nou konnen ke yo mete sou poz yo, sa vle di, yo mete aplikasyon yo nan USCIS yo sou poz. Jij la pran yon desizyon preliminè, patwon, e pou USCIS kapab travay sou dosye sa yo. Sa vle di, li leve poz la tanporèman jiskaske l pran yon desizyon definitif. Ok? Pou tout 39 peyi yo nèt. Sa vle di, moun ki gen aplikasyon rezidans anndan, pa sèlman rezidans, lòt aplikasyon anndan USCIS, patwon, jij la deside, patwon, ke li mete desizyon USCIS te pran, e m kapab di w gouvènman te pran, e kont 39 peyi sa yo sou poz, sa vle di, li mande pou USCIS kapab, konprann, aplike dosye moun sa yo ki fè pati 39 peyi a. Sa vle di, gade pou wè nan jou k ap vini yo la, èske dosye rezidans ou an, lòt dosye ke w genyen anndan ki te bloke pou wè kòman ke yo pral travay sou li, paske jan, tankou m di w li, patwon, nou pran yon viktwa preliminè, paske m konnen gen anpil moun anba live la t ap veye bagay sa. Nou menm ki te al konpoze pou n al prete sèman pou US, yon US citizen ki t ap veye bagay sa, zanmi, m konnen anpil nan nou t ap veye l. Ebyen, depi 1, bon, li pa gen 1 an, non. Li gen 5 mwa, je crois. Depi bagay sa te fèt an desanm, hein. Desizyon sa te pran an desanm. An desanm li te pran? An desanm li te pran. M kwè ke an desanm. Bon, li gen 4 mwa. 4 mwa depi nou konnen ke gouvènman te pran desizyon sa. Ebyen, premye viktwa ke nou genyen, jij la mande pou USCIS, ok, li bloke desizyon gouvènman an sou 39 peyi sa yo, fòk yo aplike, je répète, novanm, bon, 2 desanm, gen moun ki di non. M panse se desanm li te ye. E desizyon te kòmanse an desanm. Ok? Li te kòmanse an desanm. Sa vle di, guys, se yon bèl nouvèl pou anpil moun konnen ki anba live la, la, ki anba rezidans, ki te marye, ki voye dosye rezidans yo ale, yo pa janm process li. Se yon bèl nouvèl tou pou moun nou konnen ki te voye aplikasyon ale ki pa janm manyen. Se yon bèl nouvèl tou pou moun ki te deja konpoze, ki pase tès US Citizen nan, ki poko janm prete sèman. Se yon bèl nouvèl li ye pou nou. Ok? Jij la gen pou l pran yon desizyon final nan 3 semèn. Sa vle di nan 3 weeks, sa vle di, maybe nan fen mwa davril, kòmansman mwa de me, jij la ap pran yon desizyon definitif sou dosye sa. M pa kwè ke moun pral fè apil. Youn nan bagay ke m remake, moun pa vin la pou l vin jere bagay dosye madam Pyegòl yo, ou konprann? Ya. E m pa kwè ke moun pral fè apil nan dosye sa, ou konprann? Dayè dosye sa, depi anlè w te deja wè li ilegal. Ou pa ka anpeche on moun vin legal, kat travay anba TPS. Sa misye ap di la? Kòman kat travay anba TPS sa, zanmi? TPS sa fini depi 3 fevriye. Se on extension yo ba ou la, patwon. Ou ka di m kat travay anba TPS sa, ou pral, ok. Ki dat ou pral met ladan l la? What you talking about, buddy? Hein? Ki dat, ok, lè w di m kat travay anba TPS sa, ki dat ou pral met ladan l la? Ki dat ou vle met ladan l la? Hein? Dayè, ou nan moman kote y ap goumen pou ou kapab renouvle TPS la. Si w te deja voye on kat TPS ale depi avan ou pa t janm jwenn li, ou p ap jwenn li kounye a ankò nan premye TPS avan li fini. Se on ralonj ke yo ba nou pou yo kenbe nou an atandan yo pran yon desizyon pou yo konnen èske y ap renouvle l oubyen y ap koupe l nèt. Èske w konprann? Ou pa ka pale de kat anba TPS, zanmi. Pito di m kat travay anba, kòman, e moun ki fè ajisteman estati yo. La, m ap di w wi, si kat travay sa w te bloke, y ap debloke. Èske w konprann? Ou konprann sa m di w la? Ya. Ann ale. Men bagay kat travay anba TPS w ap pale m nan la, zanmi, e m pa kwè ke sa li o top la, zanmi. Dayè, ou wè se goumen n ap goumen, gon lwa nan kongrè a, n ap gade kòman sa ap vini. Genyen on dosye devan Lakou Siprèm, gen youn nan sa yo n ap bon kanmenm. Swat devan Lakou Siprèm oubyen nan kongrè a. Ok? Kounye a, lè yo di fòmèlman yo renouvle TPS la, lè sa a, m kapab di w, e ou pral fil pou yon lòt kat travay. Fanm, fanm, thank you. Ok, ou pral fil pou yon lòt kat travay. Nou gen Pete Hegseth ki nan tèt Pentagòn nan ki se yon kaka kleren. Nou gen nèg la ki Kash Patel ki nan tèt FBI ki se yon kaka kleren. De kaka kleren sa yo, patwon. E m pa konn kiyès y ap revoke avan. Genlè se kaka kleren nan tèt FBI y ap pran avan. Wi! Sa vle di, Trump fè yon gouvènman youn nan moun yo, apa Marco Rubio ki pasab. Se, gade yon gouvènman, mesye. Gade yon gouvènman. Apa Marco Rubio ki pasab. Pa gen youn nan gouvènman sa a. Pa gen youn nan gouvènman sa a, guys, ki la a, zanmi, ki pasab la. Pa gen youn ladan yo. Pa gen youn ladan yo. Ok? Men kounye a la, zanmi, e nèg sa ki nan tèt FBI la, nan gwo kouri la, zanmi, dayè, y ap revoke misye. Si misye fè semèn nan la, monchè, li gen bwa dèyè bannann li. Hein? Kounye a la, ou gen kaka kleren nan tèt Pentagòn, ou gen kaka kleren nan tèt FBI, nèg sa yo menm pè yo pè bay misye bagay ki sekrè nan peyi a, tèlman misye se yon nèg ki toksikomàn. Nèg yo bay pou Kash Patel la. Li nan gwo pwoblèm la. Yo toujou gon sèl diskou, fake news, patwon. Alò pou yon jounalis ta fè yon atik sou ou konsa, sou yon jounal, san l pa genyen enfòmasyon, san l pa genyen de detay pou l annik lage tout bagay fake. Sa vle di, ou wè kounye a, zanmi, bagay fake news lan, li te ka mache an 2024 avan eleksyon. Men ou wè kounye a, zanmi, ok, bagay fake news sa, patwon, li pa mache ankò. Bastien, thank you. Ok, li pa mache ankò. Ok, bagay sa yo bay moun mantò, oh wi, se fake news la, bagay sa pa mache ankò. Ok, e kaka kleren w ye. Dayè, tout moun te gentan wè sa. Depi lè w t ale, m pa konnen kote l t ale, an Itali. Lè peyi a te gen gwo pwoblèm, li t al an Itali, li t al fete avèk team USA ki te gen avèk, voye kleren anlè dansè. Ou te gentan wè se yon nèg ki toksikomàn. Kounye a ou pran yon nèg konsa nan tèt FBI ou mete nan yon peyi ki gen tout pwoblèm. avèk lòt peyi konsa, yon peyi ki tèlman sansib sekiritèman, ou pran yon kaka kleren ou mete nan tèt FBI. Men kounye a zanmi, ou konprann? M pa konn kiyès ant Kash Patel avèk Pete Hegseth, kiyès y ap revoke avan, men kounye a nou pran nan de kaka kleren nan gouvènman. Yon direktè FBI fè 10 an. Lè yo ba w manda se 10 an w fè. Kounye a la menm menm menm, apa Trump ki pou ta pran yon kaka kleren konsa. Bon, m tande di konsa, o wi, e pou arete krim. Depi lè misye moute la, ki eksplwa misye fè avèk FBI la? Anyen, nothing. Apa prezidan Trump ki pou pran yon kaka kleren konsa pou mete nan tèt FBI, ki moun serye? Hein? Ki moun serye ki t ap moute pran pouvwa la pou ta kite Kash Patel nan tèt FBI fè 10 an? Hein? Kounye a menm prezidan Trump wi, pral revoke l la, wè, yo di w l ap youn nan direktè FBI ki fè mwens tan nan listwa Etazini paske prezidan ameriken an lè l t ap moute, li pa pran moun ki gen eksperyans, li pa pran moun ki nan, e pa, Kash Patel pa konn anyen nan FBI non. E pou la premyè fwa yo pran on moun andeyò ajans lan wi. Hey! Èske w tande koze? Bon, kòman pou gouvènman sa te ka bay, kòman pou Trump te ka bay rezilta? Kòman pou gouvènman sa te ka bay rezilta? W al pran on moun ki pa konn anyen nan FBI, k ap fè emisyon, jan w wè m ap fè emisyon sou nèt la, la podcast, ou mete l kòm direktè FBI. E kalite a sa, fè emisyon. Depi se MAGA ke li se konpetans ou mete l nan tèt biwo a. Depi lè l rive a se revoke l ap revoke tout, tande, tout gwo poto FBI ke n konnen ki nan bwat la depi 40 an, 30 an, de fokon, de nèg ki gen esperyans nan bwat la. Misye vini revoke tout nèt. Misye revoke 13 ajan nou konnen ki te nan FBI ki t ap travay sou Iran pandan n nan gè avèk Iran, li revoke tout nèt. Jenny, kounye a ou pran yon nèg konsa, menm jan w wè Pam Bondi demonte DOJ, kounye a yo revoke l la, ou pran yon nèg konsa l demoute FBI, san konpetans, ki pa konn anyen nan anyen, ou panse l te ka pran plis tan? Enben kaka kleren sa bato y ap mete l deyò. Ah, misye vrèman se yon pwoblèm ke li, vrèman se yon katastwòf misye ye. Gon ti imaj m pral ban n gade avan m kontinye avèk emisyon an. Ah, Michel, pa bliye mwen di n konsa ke gen anpil bilyonè Ozetazini oubyen atravè lemond k ap fè chèltè, gen anpil moun ki ap fè chèltè, ki panse ke twazyèm gè mondyal pa lwen. Pa bliye yon twazyèm gè mondyal se bonm atomik, nou konn sa deja. Yon twazyèm gè mondyal se zam nikleyè, nou konn sa deja. Anpil nan nou pa t konn kisa yo rele chèltè a, m pral moutre n. Paske gen yon tornado ki pase m kwè nan zòn Ohio oubyen Iowa, m pa sonje nan ki state li pase. M pral moutre n kòman yon fanmi antre nan chèltè li, kon a pou n wè ki jan de chèltè ke moun yo sa pou wè chèltè vrèman. E m kapab di w bagay pou kapab fè chèltè anba kay la, pou met chèltè anba, e pa anba kay la non, anba tè a. Vrèman chè kounye a. The bunkers, thank you. Ebyen, tèlman sa fè l chè patou paske boujwa yo e moun yo ap achte bagay yo pa pil e pa pakèt paske moun yo kwè ke pral gon katastwòf dan lemond. Pou mwen menm, yo pa, kòman yo kapab di sa? Yo gon rezon, gon pa de rezon nan bagay la paske mwen menm di konsa, avan yè m fè yon rèv ki tèrib. Pou jiska prezan m ap domine avèk rèv sa. Sa vle di, m panse ke gon pa de verite nan bagay la. Nou nan yon mond ki frajil, a nenpòt kèl moman twazyèm gè mondyal kapab eklate. Ann gade kòman yo antre nan bunker a, kòman ke yo gen, yo mete shelter a patwon, e m kapab di yo, yo fè l anba tè a. E kounye a la aktyalite a e sa l ye. Moun ap chache kay, e achte kay patwon ki gen kay anba tè. Ann gade, ann gade imaj la. Veni. Al goumen pou Etazini. Whatever ou te gen paspò ameriken, ou te gen rezidans, y ap rele w. Sa vle di, sa w wè yo vle bay la, piga se kenbe w pral. Bon, sa w di a se yon bèl bagay wi. Yo ka gentan impeach prezidan ameriken an jodi a, Nathalie. E m panse tout moun wè ke demokrat sou wout pou l fè sa. E men reyalite a la zanmi, reyalite a kisa l ye? Lemond ap prepare n pou twazyèm gè mondyal. Sètadi si ou menm ou pa wè sa zanmi, konnen w egare. Ok, y ap prepare nou la patwon pou twazyèm gè mondyal. Ou konprann? Pou twazyèm gè mondyal. Sa se jan bagay la ye a la patwon, bagay yo rèd, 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 rèd. Jan lè choz ye la zanmi, bagay yo rèd. E si gon twazyèm gè mondyal patwon, y ap mande w pou al goumen. Men a la sèl kondisyon, a la sèl diferans, moun ki sitwayen ameriken an, depi peyi a nan gè, ou pa ka vwayaje pou al lòt kote. Men moun ki rezidans lan, se pa chwa. Li gen dwa deside remèt rezidans la, l al lakay li, li tounen nan peyi kote l te fèt, yo pa ka bloke l. Men ou menm ki gen paspò ameriken an zanmi, y ap bloke w. Men moun ki gen rezidans la, li menm, se pa chwa li menm. Li pa chwa. Paske li ou la fason, li pa sitwayen ameriken. Ok, li pa sitwayen ameriken. Ok, yo di w, si w gen rezidans nan peyi a, dayè, depi w genyen 18 an, jiska 25 an, w ap antre nan peyi a sou rezidans, yo te gentan fè w siyen ke yo kapab, ou konprann, ou ka sèvi nan militè, yo kapab draft ou, eksetera. Ok? Ou pa bezwen sitwayen ameriken, sa vle di, sitwayen ameriken an, lè genyen gè total kapital, li pa ka kite peyi a. Sa vle di si yon moman rive pou kapab draft ou pa ka kite peyi a, men yon moun ki gen rezidans kapab, paske moun nan li menm, li pa sitwayen peyi a, li ka kouri. Èske w konprann? Li ka kouri. Li ka kouri, sa vle di reyalite a kisa li ye, patwon? Y ap prepare nou la pou twazyèm gè mondyal e ranje kò nou zanmi, a nenpòt kèl moman, nou kapab antre nan twazyèm gè mondyal. Men pwoblèm ki genyen, moun ki nan tèt Pentagòn nan zanmi, se yon kaka kleren. Imajine w pral antre nan twazyèm gè mondyal la avèk yon kaka kleren konsa, yon moun ki, hey! Yon nèg depi l fin bwè 3, 3, m pa konnen boutèy e babankou la, patwon se depale n ap depale. Imajine w pral nan twazyèm gè mondyal avèk yon nèg ki nan tèt militè Etazini. Nèg sa m wè ki la a, ki rele Peter Zèk kaka kleren sa zanmi, nou mele. Bon, èske n ka al nan twazyèm gè mondyal oubyen n al fè gè avèk jan de nèg sa? Yon nèg ki toujou sou. Ki, sa vle di, m pa konnen, ant li menm avèk kaka, avèk nèg ki nan tèt FBI la, kiyès ki chanpyon nan bwè kleren? Yon nèg ki toujou sou, tande, yon nèg ki toujou drunk, sa vle di yon nèg ki toujou sou. Sa vle di, l ap fè gè ant kach pete l avèk li menm, kiyès ki pi kaka kleren. Kounye a, yon nèg konsa zanmi, ou pral antre nan twazyèm gè mondyal avèk li. Ou wè nan kisa n tonbe? Oh papa letènèl. Sa vle di, men kote rasis mete nou, wi. Men kote rasis mete peyi a, wi. E pa lòt bagay, kisa k mete n la? Rasis ki mete n la. Men kote rasis mete Etazini. Paske n al vote on nèg pou depòte imigran parèy nou, n pa vle wè imigran parèy nou, men kote l mete nou. Avan Donald Trump kite pouvwa sa, zanmi, pito n kwaze dwèt nou ke demokrat jwenn kantite moun ke l bezwen an pou kapab omwen, si l ap retire prezidan, m pa konnen, avan bagay la deraye pou nou. E kiyès ki mete n la? Se lè white supremacy. Lè white supremacy, patwon, pran pouvwa nan men prezidan Trump, ok, yo pran bagay la, yo vire l tèt anba, paske se tèt pa yo konnen. E se menm yo menm ki dakò pou prezidan Trump mete Peter Zèk, mete Kash Patel, tout nèg sa yo se nèg yo ki anbrase ide e m kapab di w white supremacy a, patwon, se yo menm anfas tout moun, sa vle di tout moun pa enpòtan, se yo menm ki enpòtan. E kounye a la zanmi, n ap peye konsekans mete white supremacy nan pouvwa Etazini, kounye a l ap mete nou nan twou e pèsòn pa wè ki chemen, ki wout pou pase, kote n ap antre la. The other people. Pa gen safety pou kèlkeswa moun ki anba gouvènman sa. Pa gen safety pou kèlkeswa moun ki anba prezidan Trump, ki anba e lè white supremacy, se tout moun nèt, tout moun nan menm bato. Eyy! Ala traka. Ou konn sa k di a, men nou poko menm nan 2 zan non. E la bagay la di a wi. E la l di a wi guys, nou poko nan 2 zan e administrasyon Trump la non. Se la l rèd la wi zanmi. Sa vle di e nou nan 1 an kèlke mwa la patwon, men nivo peyi a zanmi. Tout moun ap rele anmwe. Imajine w patwon nou pran 2 zan konsa, nou pran 3 zan konsa. Pa gen Etazini. E se la m ap fè w konprann ke imigran vrèman, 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 vrèman se dènye espwa nèg sa yo la omwen e pou kapab omwen relanse ekonomi peyi sa. Paske bagay yo rèd. Julio, Julio Ayiti akoz nan vote e de moun, vote prezidan ameriken an, e paske n pa vle wè imigran parèy nou, epi men nan kisa n pran. Antouka. Bon, e guys, e pa bliye ou menm ki poko enskri nan platfòm nan, e ale enskri, n ap tann ou, ok. Avan m ale Washington lendi la, e m ap prepare la, ban mwen 2 videyo, e pou m lanse pou nou nan platfòm nan, pa bliye, e jan m di a, nan videyo ki sou platfòm nan, se videyo ki enpòtan anpil, k ap prepare w avèk anpil bagay, e gen anpil bagay ke w bezwen konnen, olye pou al peye yon moun 10 000, 3 000, 4 000 dola pou l fè l pou ou, e n ap montre w li, e n montre w li kòman pou w kapab fè l nan platfòm nan. Kòman pou w enskri?